Ok, mwen tounen. E sa k pase papa m ki fè papa m manke de pye? E 2014, mwen te vwayaje avèk klèb mwen. Aprè, m t al ann Itali avèk klèb la. E pandan m ann Itali, yo rele m, yo di m papa m malad, li pa twò byen, e li ap soufri avèk yon maladi. Men pèsòn pa t konn ki maladi l te ye. Paske li leve, li wè pye l ap fè l mal. Pye l ap fè l mal, yo pa wè anyen, yo pa wè bouton, yo pa wè anyen. E lè pye l ap fè l mal, l ap kriye, l ap rele, yo ap chèche tout bagay, yo pa wè kote maladi an ye. E se konsa, yo al lopital avè l. Lè yo rive lopital, doktè a pa wè anyen nan pye a. Epi, apre 2 semèn, yo wè yon ti bouton leve sou pye a. Pandan ti bouton an leve sou pye a, li kòmanse ap fè l mal. L ap fè l mal, l ap fè l mal. E se konsa yo pa ka jwenn yon solisyon pou li vrèman. Yo ba l kalman, anyen pa ka fèt. Yo ba l piki, anyen pa ka fèt. Epi ti bouton an vin mennen yon gwo bouton. E bouton an vin mennen yon maling. Nou konnen sa k maling nan, kote ki gen anpil plè, bagay sa. Epi, y ap swiv al lopital avè l, yo panse pye an paske l vin vrèman grav. E sou yon mwa, pye papa m vin tèlman grav. Pye papa m vin tèlman grav, pye papa m ap bay bèt. So, pandan papa m vivan, pye papa m t ap bay bèt. E malgre nou panse, nou fè tout bagay yo mande pou n fè, nou al lopital avè l regilyèman, men pye an se konsa l te kòmanse. E finalman li pa ka kenbe ankò. Yo te di nou y ap koupe zòtèy pye papa m. Lè yo di y ap koupe zòtèy la, oke, nou aksepte, nou di oke, ke l pèdi zòtèy la olye l pèdi tout pye a. E se konsa, lè n al lopital avèk li, yo fè l fè radyografi, e lè yo gade yo di m, pye an fòk tout pla sòti. Yo di fò tout pla pye a sòti e nou te dakò, nou di oke, sa pa gen pwoblèm pou l sòti. Yo mèt koupe l. Epi lè ale yo koupe pye an jis anlè. Yo koupe l anwo jenou. Paske yo pa vle pou yo kite l pou l vin, pou rès la vin enfekte epi pou yo koupe l pi wo toujou. Yo koupe l jis anlè pou nan nivo yo dwe koupe l lan. Epi sa rete, e li vin aksepte andikap li an menm jan avè m, paske li te vin wè mwen kòm pitit li ki gen yon andikap. Papa m te wè m, papa m leve avèk mwen depi lè m gen 9 an, m ap viv avèk yon andikap. Li menm tou sa vin rann li aksepte andikap ke l genyen an. Epi l ap viv, kè l toujou kontan. E se te nan kòmansman 2015 yo te koupe l. Maladi a vini an 2014, nan kòmansman 2015 yo koupe pye a. E 3 zan aprè, menm maladi a parèt nan pye ankò. Yo wè zòtèy yo parèt menm jan, li ap soufri. E papa m rive nan yon nivo li pa kapab ankò. Papa m rive nan yon nivo kote l ap kriye. Papa m tankou yon timoun. Papa m, wow, papa m rive yon nivo li pa ka dòmi. Papa m, pou l dòmi, fòk se do l pa ka rive sou kabann nan. Papa m ap soufri chak jou. Chak jou papa m ap soufri. E papa m mande tèt li lanmò. Papa m ap di poukisa l ap viv, poukisa l pa mouri. O, papa m vin gon raj, pèsonn pa ka pwoche bò kote l. Paske maladi a fè l, o, maladi a tèlman fè l soufri, maladi a tèlman fè l santi l dekouraje. Papa m mande tèt li lanmò. Papa m mande tèt li lanmò paske li pa t santi li menm li te ka viv avèk maladi a. E yon maladi, papa m pa fè sik, tansyon papa m nòmal, e doktè pa ka wè ki maladi l genyen. Nou konnen kòman an pwovens yo, yo di, a, se bay fetich. So, moun yo fè sa yo gen pou yo fè, nada. Yo pa ka jwenn yon solisyon vrèman. E lè papa m rive yon lè l ap soufri. Oh, mwen menm sa vin rann m ap soufri tou paske m vin ap gad papa m, papa m pa ka dòmi, papa m ka dòmi pandan 15 segonn oubyen 20 segonn sèlman, pandan l kouche konsa epi lè do a pral, se nan moman lè do l pral rive atè sou kabann nan alò, se nan moman li pran tan. Papa m soufri anpil. Soufrans papa m pran m pa t janm pran l. E dèfwa m te konn di pito se mwen ki te pran soufrans papa m pran. Paske papa m soufri anpil e lè n vire tounen lopital avèk li, epi yo di y ap koupe lòt pye an. E yo pran randevou, yo koupe lòt pye an. E li, Li aksepte andikap li an toujou. Paske l toujou wè m ap viv. Li aksepte andikap li an. Li ap viv, kè l toujou kontan. E se youn nan bagay ki met jwa nan kè m tou. E, men sa k te fè m mal, avan menm yo te koupe lòt pye papa m nan, mwen menm pye goch mwen te koupe, pye dwat papa m te koupe. Sa vle di lè m achte tenis, e m konn kite toulè, m konn kite lòt grenn yo pou papa m. M konn di m ap voye lòt grenn yo pou papa m. Epi m rive yon lè m te gen nenpòt 12 tenis, m di m ap voye pou papa m, pou l ka mete, pou l ka bay ti frechè l, bay sa yo, paske m gen menm pye avèk papa m. Epi lè lè an rive pou m voye tenis yo nan yon semèn, e se nan semèn sa, maladi a pran papa m, yo pral lopital avè l. E lè l rive lopital la, yo mande pou lòt pye an koupe. E se lè sa, m ta pral santi m mal, se lè sa bagay la ta pral fè m mal, se lè sa m ta pral santi m dezole, se lè sa m di poukisa, poukisa se mwen menm, poukisa se papa m sa rive? Poukisa? Nan moman kòmsi m sanble pil tenis sa m pral voye pou papa m, li te gon sèl pye, epi yo pral koupe lòt pye ankò. Sa te vrèman frape m, sa te vrèman fè m mal. Men tout sa yo k rive an, e m pa konnen si fanmi nou, gran gran paran nou te fè w mal. Se nou menm ki pou peye l. Si e nou k pou peye l, pa gen pwoblèm. Ke se nou k peye l olye se pitit mwen k pral peye l demen. Ke se papa m a 70 an ki pèdi de pye l lan, ke se mwen menm a 9 an m pèdi on pye m nan, ke se nou k peye l olye se sa k pral vin yo nou peye l. E si nou, si se yo k te konn fon mal, paske se sa yo toujou di, te mèt, depi w te fon mal nan jenerasyon lan, pitit an pitit gen pou l peye l jiska katòzyèm jenerasyon. Si se sa l ta ye, ke se nou k peye l. E lavi p ap met do nou atè konsa. Lavi ka retire yon pati nan kò nou. Lavi ka koupe men nou, l ka koupe pye nou, l ka koupe zòrèy nou, l ka pete zye nou. Men lavi p ap met do nou atè jan pou l met do nou atè a. Jodi a m fyè paske m ap viv avèk yon pye. Jodi a m fyè pou m wè papa m k ap souri manke de pye. Jounen jodi a, nenpòt sa k rive w, aksepte tèt ou. Se sèl Bondye k konn pou ki rezon l fè l rive. Sèl Bondye k konn pou ki rezon l fè l rive, men mwen pa konn ki rezon. E ke se mwen menm olye se manman m, paske manman m te ka gentan mouri. E papa m, Bondye fè wè, papa m se yon moun ki gen kouraj menm jan avè m. Ke se mwen olye se yon lòt frè m. Ke se mwen olye se yon sè m. Paske motivasyon petèt m genyen an, wout Bondye te pran pou l fè avè m nan, li te ka pa t fè avèk yo. E se mwen ki dènye pitit. E se mwen sa rive, m kontan. So, viv vi w, nenpòt jan, nenpòt sa k ta vini pou ou. E jodi a se yon plezi pou m te esplike nou istwa papa m. E pa bliye kòmante e like. Si gon kesyon nou anvi poze, poze l. Ok? Mèsi tout moun.